Bonjou, bonswa, depann de kilè ke ou pral swiv videyo sa. E se yonn nan videyo ki vrèman enteresan. E sa ke n pral pale, se kòman pou w kapab fè kòb. E pou w fè kòb la, ou konnen ke li bon, li depann de ou menm, si ke ou vle envesti. E li vrèman enteresan lè ou son jèn, w ap viv lòt kote, si toutfwa w ap viv Brezil oubyen Chili, Sendomeng tou, ou te mèt ap viv an Ayiti. Ou gen aksè tou pou w envesti. Egzanp, ou menm k ap viv an Ayiti, si toutfwa ou pa mwa ou gen aksè kote yo konn fè w kado, menm pou pi piti 100 dola ameriken, ebyen platfòm sa a ka ede w chanje lavi w. Si toutfwa tou w ap viv Brezil, m konnen ke tout pifò moun Brezil gen aksè avèk yon kont Poupança, gen aksè avèk yon kont Corrente, kote ke yo abitye voye kòb pou yo, e trè souvan, e brezilyen yo souvan di ouvri yon kont Poupança pou w kapab met kòb. Ebyen, platfòm nou pral ofri w la, nou pral antre sou li, nou pral montre w nou pa gen anpil tan antre sou li, konbyen kòb nou gentan fè sou li, e konbyen kòb tou nou envesti ladan l. E fò m di w byen, lè w se jèn fòk ou degaje w pou w aprann fè kòb online paske anpil moun ap fè kòb online. Platfòm n ap ofri w la li rele Petronpay paske anpil moun nan Petronpay, anpil moun gentan ap fè sòti yo nan Petronpay, n ap klike sou li pou nou montre w konbyen kòb nou gentan fè nan ti kal tan ke nou antre ladan l e nou gen espwa n ap kontinye fè kòb ladan l toujou. Ebyen, e platfòm sa, lè w, e kòman nou ka montre w jan pou w kreye l, kòman pou w, e kòmsi fè tout mouvman yo ladan. Men jodi a, nou pa vin pou montre w ni kòman pou w kreye anyen. Sèlman n ap kite link lan anba deskripsyon an pou ou, si toutfwa sa enterese w, n ap kite WhatsApp nou tou, ou kapab rele nou sou WhatsApp, ou te mèt nenpòt ki peyi ou ye, n ap di w men sa pou w fè pou w kapab aktive yon plan. Sa vle di, plan sa a se yonn nan plan w ap chwazi achte, gen plan de 25 dola pou jiska rive 2000 dola. Men mwen menm sa m souvan konseye yon moun, pa achte ti plan k pi piti a, ou p ap fè kòb. Yo ba w aksè pou w fè 0,38 santim avèk plan 25 dola, a vle di ou gen aksè si w envesti 25 dola, w ap fè e 300 pousan kote ke w ap kapab resevwa e 75 dola. Men 75 dola pou mwen menm mwen wè l piti. A vle di ou si w gen dout ou pa vle envesti anpil, ou kapab envesti 25 dola, men lè w fin pran feeling ladan w ap wè ke ou te fè erè. Si w pa gen anpil kòb, li bon pou w ka envesti menm pou pi piti yon 100 dola oubyen yon 250 dola paske ou konn dout la li menm li lakay frè ayisyen nou yo. Men gen nèg m konnen ki envesti 2000 dola ladan e si w envesti 2000 dola kote ke ou gen e aksè se e 300 pousan moun nan gen aksè l ap etire 6000 dola. E m panse sa vo lapèn e si moun nan ta re balanse e 6000 dola sa li gen aksè kote l pral etire 18000 dola ameriken. Sa vle di moun nan pa bezwen gen tèt chaje se Etazini pou l ale pou l fè dola nan moman. Ou gen aksè ou te mèt chita Brezil, ou te mèt chita Chili, Sendomeng oubyen an Ayiti depi w gen aksè sèlman pou w te aktive plan ou pa bezwen gen entènèt chak jou, sèlman ou bezwen kreye sa k rele yon username, ou bezwen gen yon email ki ok ak nimewo telefòn ou, epi moun nan pataje link lan avè w, li moutre w sa pou w fè, li peye yon baril pou ou, m garanti w ou anlè. Si w ap gade sou ba jaune nan, kote w ap gade ou wè gen yon valè de 35.98, se 35.98 dola nou gentan gen. Ou konprann? Nou gen yon bonis kotidyen de 31.8, nou gen pou les indications, sa vle di endikasyon se moun ke nou endike, nou gentan resevwa 29.90 dola. E sa 50 lan se kòb nou te envesti a, vle di e nou gentan gen yon total ke nou resevwa, son swa yon total de 60.98. Epi nou gen rès sa a pou nou pran, se 89.02 dola nou gen pou nou resevwa. E chak jou nou gen yon bonis kotidyen ke nou resevwa, se 0.75. Bon, Konsèy pa m nan, lòske ou pran ti plan piti sa yo, ou fè, w ap fè 150 dola, 150 dola paske mwen menm m te mete 50 dola deyò. Men, e si toutfwa aksè a pote pou w pran yon plan pi gwo, mwen menm sa se yonn nan premye ti plan ke m chwazi kanpe sou li paske m gen lòt, e pa sèl li m gen, wè sa m di w la, m gen lòt ke m ouvri. A vle di m kanpe sou sa a, paske se li m te premye, m te premye kreye, m gen lòt m kreye, m apèn kreye la. Sa vle di lè w pran yon ti plan piti, kote ke ou te ka fè pa, e yon egzanp, m te ka di, e pa semèn kote ou te ka etire 30 dola, ou konprann? E lè sa a, ou vini, ou oblije pran yon tan pli long pou ou kapab fè kòb la. Ebyen, li fasil frè m, si ou vle envesti, se kontakte m, si ou vle e kòb ou gen nan popans ou an, ou vle envesti yon ti kal ladan l pou antre nan platfòm nan ki vrèman bon, degaje w frè m, eseye l. Si toutfwa ou poko enskri nan platfòm nan, degaje w enskri pou w ede m paske m gen plizyè lòt videyo m pral montre, gen plizyè platfòm m ap fè kòb sou li. M pral devwale sekrè a, se pa yon goud w ap peye m. E se sèlman m prè menm pou m ede w pou w kapab amelyore pwendvi w tou. Nou kite w la si w vle ou ka call nou, n ap kite link lan pou ou. Pase bòn jounen oubyen pase bòn nwi depann de kilè.